genyen, mesye? Eskize wi, m bezwen m genyen la. Twalèt ki kenbe m, ou ka ede m souple? Mesye, m pa gen twalèt la non. Te la nou degaje nou nan ravin nan raje a la. Wè si w al defann ou la. Oh, sitwayen, ou pa konnen bagay sa w di m la e bagay ki pou pèdi ni mwen ni ou menm nan prizon? Daprè konstitisyon peyi a, chak kay endistenk nan dwe gen twalèt wi. Ou twalèt poko kenbe w. Si twalèt te kenbe w ou t ap nan tout teritwa. Twalèt kenbe m, men ban m di w byen, lè w twalèt nan raje, ou twalèt nan ravin, nan kannal ak nan sous dlo yo, se pwòp vi pa w ou detwi. Se anviwònman w ou pa renmen, se lavi lòt moun w ap detwi. Dayè twalèt la se yon pwazon li ye wi. Mesye, e voye yo voye w. Deplase w devan pòt lakay mwen tande. Deplase w. Ou pa t bezwen menm di sa menm. Deplase w. M ap deplase menm wi. Paske m sitèlman renmen tèt mwen mwen menm, rès kò m yo fè jalou. Pa gen lòt solisyon, lakay dwat.